Nan chimi, nan filozofi, nan anglè, nan fransè, nan espanyòl, menm nan gason. Nan bon jènjan, nan abiye w, nan santi bon, nan jan w mache, nan klas la, fason w koze, nan pale w, nan djòl sigarèt ou pi bon! Sa k ap pase nan klas la? Konnen w pa konnen. Pa ka kontinye non. Nan devwa Natacha jodi a la. Natacha. Nan 4 è edmi, m oblije pran wout la m ale. Monchè, pa di m yo kèk bagay ou gen konsa menm. Ale, ale, sa pa regrèt. Ebyen ok frè m, mwen m pa ka pa jwenn non bòdè. M pa ka pa jwenn non. Jwenn patnè sa bòdè n ap byen pase. Menm si w wè mwen pa la, m panse ou p ap pa gon rès. Monchè ou pa wè sa k pase la, men mesye yo pase yo pran rezen an nan men m wi. Kot rezen an? Ou pa wè menm ou pa wè yo pase yo pran rezen an nan men m. Kite m achte yon lòt. Kòman kite w achte yon lòt la? M pa dakò bagay sa pou m kite w achte yon bagay pou mwen m ap kite l pou achte yon lòt. Sa pou m fè pou l? Ann al nan makèt la m achte yon lòt. Non, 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 non. Ou pral pran nan men mesye yo. Depi w pa ka al pran nan men mesye yo, m ap vire. Se konsa yo te gen dwa rale zam pou touye m, ou t ap kite yo touye m wi. Non, te rale zam nan fè pou w la. Ann ale, m pral achte lòt. M pa dakò, e pou al dèyè l, ou pral dèyè l nan men mesye yo pot pou mwen. Kòman ou pral dèyè l nan men mesye yo? De ti kokorat sa yo pou w pran sa nan men m pou w pa ka al dèyè l nan men yo. Tann mwen. Kaka mesye. E ou pa konn kote ou pral? Ann kote mwen. E mesye! E mesye! Sa nou konn sa l ye? Nou konn bay nan men yon moun, nou pa konn sa li non, nou frize ak nou ladann, pa vre? Fòk ou pwoblèm ak sa menn. Wi, nòmal kòman pou nou, bon m pran pou patnè. Poze, poze, poze bòdè. Sa ki menm monchè? Se nou k okipe la. Ou wè sa? Sa, an, m vin dèyè nou, m wè sa yon ti jan piti, m ap di nou si nou bezwen pi gwo bagay, m pral dèyè l pou nou. Men, e sa pou te di a bòdè? Ou manke fè. Fi a nève sou mwen la. Fi a, nou konprann sa m di nou. Fi a nève sou mwen la. Jan n pale a, si m pa vin pran nan men nou, l ap bagay. Pa gen pwoblèm, depi nou bezwen yon kòb, vin tcheke m. Apre jodi a, jou nou fè sa ankò, mwen menm m ap koresponn avè nou. Ebyen, sa pou te di a menn. Fò nou respekte m. E sa pou te di a menn. Ou konnen nou kote la. Depi nou pa kote m nou vin pou nou pran bagay la, nou de moun lòt moun, m ap, m ka menm pete fyèl nou. Ati sèl ti jwen sa n ret la menm. Sèl ti bout sa n ret la bòdè. M pa gen pwoblèm, m ap jere nou pita. E sa m ap di, m konn kiyès ki rele mari m. Oh oh, pou de kokorat sa yo pou mari m ta pè yo. Gad yon koze, konnen yo pa konn ak kiyès yo ye. Yeah, nou te sa m di nou an, apre ya si nou bezwen yon bagay, mande m ni nou pa bezwen nan djèl avè m pou di nou pral ban m kou, bagay se lòt bò. Se yon nèg konsa m ye. Nou konprann? Tcheke m lakay la epi tou m ap montre nou. Pa gen pwoblèm, nou prè pou n jwe e n ap ba w sekirite tou menm. Lè fini, toujou tcheke m lè nou bezwen bagay. Ok. Oh, eh, tande nou, frè. Bon, ka ale non, papa. Bon, ka ale, pa bon bagay. Non, monchè, fò nou, fò ba nou bagay anvan. Fò ba nou bagay, men. Epi, frè, n ap fimen toujou. Nou te sa m di la, tout grenn n ap fimen. M pa konn non, sa moun mwen. Epi, ok, frè. Yeah, man. Ebyen, lage nou, papa. Bon sekirite, tande, brother. Ok, frè. Lè fini, mesye, lè nou wè m, fò nou ban m respè, bon nèg m ye, wi. M santi sa. E bon nèg m ye, wi. N ap ba w respè. Bon, tande sa m di nou an? Bon nèg m ye. Pou manzè ka konnen, pou manzè ka konnen. Ou move, ou move. Si l pa peye la, nou kraze misye. Kraze misye plat, nèg. T ap bon nan misye. Vin san li, kot rezen an. On pakèt grangou yo ye wi. Lè m wè yo soti y ap soufri nan men m la. E kòm m bay pou y al manje wi. Grangou nèg yo grangou wi. E sa m konnen, m konnen w t ap kase djòl yo. Non yo pa ka parèt, yo pa ka, yo pè wè lè m wè y ap tranble, lè m wè y ap tranble. Ay, e sa m konnen m gon bon bagay.